Ok, nou kapab chita. Ou pa konn Dola e la, se ti tchoul lakay mwen l te ye, t ap travay lakay mwen. Pa gen anyen ki pwouve m ke ou renmen m vre. Bonswa madam Benoît. Bonswa pastè. Vini n pale. Sa w gen vizaj ou tris konsa madam Benoît? Pa kont m konnen w se yon fanm ki trè kourajez e ou toujou gen yon souri sou lèv ou. Pale avè m non, di m sa w genyen sè m. Pa bliye se sèvant lakay ou m te ye. M pa kwè gen yon manman k ap fin fè edikasyon pitit li ki pral aksepte l avèk yon sèvant. Ou menm menm, ban m mande w yon bagay. Se bri zwazo sèlman m tande anndan kay la. Bri chat, bri rat. Ou gen 5 an maryaj. Li poko lè pou m wè nou ti, pou m tande yon bri yon pitit k ap kriye anndan kay sa a la tou. Mwen menm se yon pitit m bezwen. E pate m bezwen. M pa malad, ou pa bezwen sansib koute m, se yon pitit m bezwen oke. Gen twòp silans anndan kay la. Epi tou e pitit la m ap tann. Ou vle di m ke sèvant yo pa gen plas yo nan sosyete a? E pa vre? Ou vle fè m konprann ke sèvant yo, yo pa moun? Dona, poukisa w ap minimize pwòp tèt pa w? Bèl ti gason tankou m fè endikasyon m mete w lekòl, hein? Konnya pou di w pral marye a yon sèvant ki t ap travay lakay mwen? Kòman, se yon lanmou chyen w genyen? Hein? Se yon lanmou kokorat, yon lanmou grapyay ou genyen? Pou w al pran yon sèvant ki t ap travay lakay mwen? M pa gen anyen non pastè, se jis m pa t panse m ta pral vin kwaze w nan wout lan epi m tou fremi pandan m wè w la wi. Oh, pa di m ou pran m pou kèk timoun piti sè mwen. Vizaj sa w ban m la pa vizaj yon moun ki sipri. Ou gen yon pwoblèm, pale avè m. Mwen renmen w Dona. E sesi m vle avè w. K ap rann mwen sèvis, k ap dòmi devan kabann nan koulwa lakay nou, epi kounye a sa fè ou deside pou marye? Kòman kòb sa m depanse pou ou a m pa konprann nan li m depanse l? Di m non, di m se nan li m depanse kòb la. Manman, e pitit ou mwen ye. Chak mwen wè w, e mwen k ka di w ki efè sa fè sou mwen. Chak ou gade m, nan zye w mwen wè yon pakèt bagay. Mwen wè bonè, mwen wè lavi. Mwen wè yon lòt mond anndan yon mond. Bonjou manmi, kòman w ye? Manmi m te prepare yon ti te pou ou anndan an, m te pase nan chanm nan, m te wè w potko leve, m te tou mete l nan konsèv la pou ou pou l te ka rete cho. Nòmalman, manman m di m bezwen pou n pale yon bagay. Se vre, m konnen sa m pral di w la ou ka pa asepte l, men m pa ka nan kache. E manman m ou ye, m konnen w ap eseye konprann mwen kanmenm. Nòmalman, m deside pou mwen marye ansanm avèk Dona. Ou panse paran w pral aksepte m? Se vre mwen te di w wi. Men m pa vle pou wi sa tounen yon frèt po ki kale m pandan tout vi m. Nou oblije kanpe sa depi kounya. M p ap kapab kontinye. Ban m di w yon bagay. Ou deside pou marye a Dona. M wè yon madan marye k ap pran swen mari l. M wè yon meyè demen nan je w. M wè tout sa k bon pou yon gason. M wè tout sa k fè m santi m djanm. Tout sa k met kanson m nan tay mwen. M wè tout bagay. Dona!